Men jodi a se 7 fevriye, yon dat ki vle di yon pakèt bagay nan lavi nou menm Ayisyen. Yon dat ki vle di yon pakèt bagay nan listwa nou menm kòm pèp. Yon dat ki vle di yon pakèt bagay pou politisyen an nou yo. Se yon dat tout prezidan k ap monte sou pouvwa ta sipoze pran envestiti yo jou ki 7 fevriye nan ane ke y dwe monte a. Men se pa yon bagay ki toujou respekte. Nan tout prezidan ke nou pase nan peyi a, apèn si nou gen 5 grenn nan yo ki te monte nan yon dat tankou 7 fevriye 2024 la. Kisa ki genyen jodi a, kisa ki gen nan lari a, m pa konnen. Kòman sa ap vire, m pa konnen. Sof ke yo te anonse les couleurs, yo te di t ap gen dezòd. Men se yon bagay ki fèt chak ane, depi 7 fevriye ap rive, tout Ayisyen ap poze tèt a yo kesyon, kòman sa ap pase, kòman sa. Yè 6 fevriye a, nou wè gon pakèt bagay ki pase. Nou wè ansyen senatè nou an k ap kouri tankou chen fou, ki pran gaz, k ap kouri pou katouch. Bon, m te ri anpil, se pa yon bagay pou m ta ri, men peyi a pyeje, lari a pyeje. Si w pa bezwen, pa pran lari a. Nou wè jodi a gen kèk foto ki viral sou entènèt la. M mete 2 sa yo sèlman. Men yo plis ke 2. Se yonn nan fotojounalis nou yo ki trè koni, ki pibliye yo, ki se Ted Actu. E nou wè gen anpil moun k ap fè deba sou yo. Èske polisye yo te sipoze brake sou ti pitit la? Poukisa tout polisye sa yo anwo yo pa ka, yo pa te annik kenbe y, metrize y si vreman se afè a moun li te pran? Èske gon lwa ki di lè w se timoun ou gen dwa vòlè? M pa kwè sa. Vòl entèdi pou tout moun. Men m panse yon timoun piti konsa, 4 polisye yo te ka metrize. Sa se avi pa m, byen antandi. Gen anpil deba k ap fèt sou sa. Gen anpil moun k ap di dan pouri gen fòs sou bannann mi. Kòmkwa polisye yo, si se te yon lòt moun n ap rele bandi yo, yo pa ta ka fè yo sa. Bon, sa se opinyon chak grenn nan nou. M panse polisye yo, si nou di n ap pwoteje, n ap sèvi, gon fason pou nou fè sa. Gon fason nou ka fè sa. E gon fason nou dwe fè sa. Si nou bezwen popilasyon an kanpake nou, lè nou menm nou an danje, fò nou evite fè kèk bagay k ap deranje pèp la. Pa bliye, nou s on kò ki ta sipoze gen anpil metriz, nou s on kò ki ta sipoze gen kapasite pou nou jere nenpòt ki sitiyasyon ki gen an. Tout moun gen, kòman m ta di sa, tout moun konn fache, tout moun gon moman ou hors de ou menm. Men lè w okipe de pòs tankou lè w s on polisye nan peyi a, gen bagay w ap fè, pa bliye avèk kounye a, tout sa w ap fè, gon kamera ki brake anwo, m panse nou dwe plis kalm ti mesye, metrize nou. Ti pit la sèt, li pa gen dwa, kit se te vòlè, li ta pral vòlè vre, kit se pa te vre, men si se vre, li pa gen dwa sa, men nou menm tou, nou pa gen dwa pou nou trete jan n ap trete la la. Antouka, gen moun k ap mande kote paran y, mwen menm sa pa twò enterese m, paske nou konnen gen anpil nan yo ki nan lari a la ki pa gen paran. Li ta prefere pou nou ta mande kote moun ki responsab, jan de timoun sa yo ki nan lari a, enstitisyon ki responsab pou pran yo, kote yo, poukisa yo pa ranmase yo nan lari a. Men 7 fevriye, tout moun nan lari, ni sa ki gen, ni w ap jwenn moun ki gen fanmi, w ap jwenn sa k pa gen fanmi nan lari. Pridan nan lari a, si w pa bezwen pa sòti, si ou pa anvi tout bon sa chanje, pa pran lari. Ou ka anvi chanje, ou toujou pa pran lari. Men si w nan lari a, fò w si ke se paske w ap mande yon chanjman. Fò w si ke w pa pami abolotcho ki bezwen fè retire kò w, ban m mete kò w. Fò w si ke w pa pami moun k ap kapòte yon gwoup moun pou yo menm pou yo vin fè menm bagay la. Fò w si ke ou anvi yon chanjman pou Ayiti. Fò w si ke w ap di, wi m se Ayisyen, m anvi wè Ayiti tounen la perle des Antilles ke m pa te janm konnen an. Bizou bizou, m renmen nou, nou konn sa deja. Epi pwoteje tèt an nou pwochèn fwa pou m pa tande moun sa te konn swiv mwen, i gon pwoblèm, moun sa te konn pale ansanm ake m, malè rive nan lari a. Ayiti se pa m, Ayiti se pa w, Ayiti se pa l, ansanm nou ka chanje y, ok.